Anpil moun pè skòpyon paske yo di skòpyon twò strik e yo pa ka li sa ki nan kè skòpyon. Men, yo wè pik la, yo pa konnen si se pwoteksyon yon nanm ki twò pwofon pou mond sa a. Ret nan videyo sa a, nou pral ba w plis detay sou skòpyon. Si w se skòpyon, sa m pral di a la, ou konnen l pi byen pase m. Entwisyon skòpyon yo tèlman fò, ou gen dwa ba yo yon manti, yo menm ankò ap ede w fòmile manti a jis pou ka ba yo. Sa k fè sa? Paske yo gentan santi ke se manti ke w ap bay. E pa moun yo ou ka ba yo manti avèk fasilite. Lè w ap ba yo yon manti, yo gentan gen yon entwisyon, lide yo gentan di yo ke ey, sa a pa verite. Yo gentan konnen ke se yon manti w ap bay. Donk, yo menm ankò ap ede w fòmile manti a paske entwisyon moun sa yo tèlman fò, yo konn verite a avan menm ou di l. N ap raple w Skòpyon fèt 23 oktòb pou rive 21 novanm e gen sa ki di se 22 novanm. Skòpyon pa moun ki ap eksplike w tèt li fasil. Se pa paske yo gen ògèy, men si w obsève yo apre anpil tan, ou va omwen konn yon ti bagay de yo. Men si w pa obsève yo, ou p ap janm konn anyen de yo paske sekrè skòpyon rete nan kè l. Skòpyon pa moun ki pral eksplike w vi prive l, ki pral eksplike w enèji l, ki pral eksplike w mistè l, paske skòpyon li menm, li fè lapè avèk tèt li, li konn kiyès li ye deja, e li pa nan jistifye l devan pyès moun, ni li pa eksplike pyès moun kiyès li ye. Skòpyon pa renmen anyen ki an dezòd. Skòpyon pa renmen zanmitay ki gen mask. Sa vle di, li pa nan ipokrizi avèk pyès moun. Li zanmi w, li zanmi w. Li renmen w, li renmen w. Si ou fè l yon bagay pandan w wè l renmen w lan, ebyen, l ap annik fèmen pòt la an silans. Pa gen anyen sou latè k ap fè li refè w konfyans ankò. Pa gen anyen sou latè k ap fè li renmen w ankò. Paske moun sa yo, anpil ladan yo, m byen di anpil ladan yo, yo pa moun ki bay plizyè chans. Yo ka toujou padone w, men y ap toujou ba w limit ou. Skòpyon, moun ki real, moun ki pa nan fake. L avè w, l avè w. Li pa avè w, w ap gade w wè do l k ap pase byen lwen. Skòpyon pa fè bri pou montre fòs li. Li fè silans epi prezans li pale pou li. Gen moun ki klere pou fè moun wè yo, men skòpyon se limyè nan fènwa. Sa vle di skòpyon se pa moun yo k djòlè, se pa moun yo k ap fè wè, se pa moun yo ki pedan.